ou wè frè Jonas, zanmi danfans mwen, misye jis tande yon bagay k ap pase, li chèche wè m jis pou m wè si m te ka, kòman m te ka jere bagay yo, men daprè jan m wè bagay yo, daprè jan m wè granmoun sa derespektan, kèèt. Ou kwè frè, ou kwè Jonas, mesye pa pral di konsa se tande m pa tande l. E se ti zanmi danfans mwen ansanm nou leve, nou fè tout ti aktivite nou ansanm, lekòl nou, bagay sa yo. E pou l tande yon bagay konsa, pou l al lakay mwen al esplike m, pou l wè sa toujou ap kontinye menm jan. Kèt, misye pral di m pa tande l, men m ap retounen, mesye t al lakay mwen, m pral lakay mesye tou jis pou m ka esplike misye sa pa ka pase konsa paske granmoun nan twò derespektan. Paske yon granmoun, nou leve nan men w, madanm nan se nan men w li leve la, ou pa yon moun, se yon moun konsa pou wè, pou vin gen pou pa pou fouti kòb jis pou pran l kite kòm madanm. Waw! Jan m bezwen granmoun tande men mesye, m ap chèche misye m pa ka wè l. Oh! Yo men! Sa k ap fèt? Silvouplè, yon enfòmasyon m ka mande, m pa konn. Sa k ap fèt? Ou konn? Ou konn? Yon ti enfòmasyon m ap mande w, m pa konnen si ou ka eksplike m. E yon granmoun ki rele Pè Deme menm, èske ou pa rekonèt granmoun sa? Oh! Pè Deme? E granmoun m konèt byen lontan sa wi. E vre? Wi. Bon, m ap chèche granmoun sa. Yo di m granmoun sa gen yon jaden nan zòn nan l ap pase. Oh, tout jaden sa yo se pou granmoun sa nèt. E vre? Al anba la, sa se yon Waw, waw. Anba se yon jaden kann. Anba la, w ap jwenn tout bèt nèt, vye poul. Wi, anben misye. Vye bagay nèt. Yo di misye se yon grandon ye nan zòn nan, anben misye se yon grandon misye ye. Yon grandon. Bon, men sa la, li fèk. Li fèk bati. Oh, ok, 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 dja m konprann, m konprann. Ebyen, m ap chèche mwayen wè misye, pase m pase kote misye te rete a, yo di misye. Misye mouda. Yo di m misye pa ret menm kote ankò, e sa k fè m ap chèche misye, m pa, men ou pa konn kote misye rete non? Non, m poko konn kote misye rete a non. Waw! Ebyen, non, yo di m misye gen nan men, gen nan men, gade. Bon, se anba pou wè, se anba pou wè jaden Pè Deme. Ah, non, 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 misye bon, misye bon. Kokoye, tout pye bwa, zaboka. La e pwent li jaden Pè Deme wè, se anba pou wè. Anba gen pye lam tou wi. Oh, tout bagay nèt. Non, non, fò m chèche wè granmoun. Kòm madanm. Ok, m ap pase m ap chèche wè Jonas, jis pou pa bay tèt mwen twòp pwoblèm paske li te al lakay mwen t al esplike m, e pou l tande sa pou yo mache, m pral lakay misye. Matant Marita! Oh, oh, m pa t wè se ou non, m pa t wè se ou, m pa t wè se ou non. Sa ki avè matant Marita? M pa gen ansanm avè l. Epi avan talè a la m wè chak moun ap pase ap koupe nan tout je. Non, mwen menm m pa konn sa l genyen paske m wè l ap kwaze, m wè l ap pase l ap kwaze. M pa konn sa l genyen, m wè l ap pase l ap kwaze m tout tan. M pa konn kisa l genyen l ap kwaze m konsa. Genlè l konn se mwen menm ki te voye kouch a pou granmoun nan, mwen m pa t voye kouch a pou granmoun nan. Li te konnen li te gen mari, li te kouch a pou granmoun nan. Ah, enben, m te wè lè l t ap koupe w tout je a talè a la. Ah, pa okipe l, pa okipe l, mwen pa ka fè m anyen, li te konn li ka fè m anyen, li pa ka fè m anyen. Ebyen, m byen kontan sa, ebyen, mèsi, pa gen pwoblèm, gade n ap tounen kwaze ankò. Pa gen pwoblèm non, zanmi. Si w ta wè granmoun nan di gon patnè k t ap mande pou li, gon patnè k rele James ki t ap mande pou misye. Ah, pa gen pwoblèm. Konprann, di afè jaden, jaden men pa anpil. Konprann? Afè jaden, gade granmoun sa, m pa ka antre ladan san n pa la. Non, m konnen sa, m konnen sa. Bon, depi w wè m mande pou misye, se paske m konnen m pa ka antre. Se sa k fè m pa antre, m gade, m wè misye t ap pale m sa vre, misye se yon grandon ye. Yon grandon. Yo di m anba plen poul, misye di pil poul. Depi se bèt ou bezwen anba nèt. Ah non, deja gen anpil zonbi. Misye mwen a misye nou gon pawòl nan jaden misye ki fèt misye pral vin pa kay nan jaden misye pou m voye je sou jaden. Ok, ok. Men m konnen m pap ka antre kounya paske m konnen misye nèg pa antre nan jaden konsa. Non, jaden pè Deme moun pa antre anndan l konsa. Ok, byen dakò, pa gen pwoblèm. N ap tounen pale, ok? Respè wi men. Mèsi anpil wi men. Respè, respè, respè. Dakò, tchaw. Kèt mesye! Gade mesye, m ap vin di m bò jaden sa epi pè Deme ankò mesye. Mesye achte sa. Mesye, gade yon bannann mesye. Bannann sa bon wi mesye. Lè l bon la, lè jaden ap gentan nan men m lè l bon la wi pou m sa l ap bon ak yon aran mesye. Gade pye zaboka, kowosòl, bagay mesye. Pè Deme a gen nan men mesye. Gade yon zòn pè Deme rete mesye. Pè Deme gen jaden li epi yo di m nan zòn sa misye rete. Waw, waw. Well, Pè Deme, ou se yon granmoun ou gen nan men w vrèman vre. Mesye, gade, gade, gade tè, gade tè granmoun sa genyen, gade tè mesye. Ah non, granmoun sa. Mwen reziye m sa k pase, pase o Bondye. Mwen tann pèlen m o Bondye. Mwen reziye m sa k pase, pase o Bondye. Yo kite lakay yo pi sal. Y ap pale sou do mwen. Djobolobo sou mwen. Di vyann nan pou m manje, zo a pou m veye. Sou malfektè yo. Si mwen tann pèlen m o Bondye. Mwen reziye m o sa k pase, pase o Bondye. Gen vizit nan kay la, gen vizit nan kay la. Bon gason, gen vizit. Vyann nan pou m manje, zo a pou m veye. Gen vizit, gen vizit gason. Gen vizit, gen vizit. Gen vizit. Di mwen tann pèlen m o Bondye. Sa papa. Tout bagay anfòm. Ok, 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 gason. Gen vizitè, w ap wè sa. Mèsi. Pase gason, pase gason, pase gason, fout bouda w la, fout bouda w la gason, fout bouda w la. Oh, gason, sa k gen menm? Men ou vin la, sa k mennen w la menm? Di m byen sa k mennen w la. Bon, sa k mennen m, fwè nou pa ka naje de dlo. Pou pyès la pa frèt. Non, m vin la pou yon granmoun k ap bay pwoblèm, so malgre tout sa, tout sa, Ok, gason. Sa m jwenn pou m fè, m fè yo, men jan pou bagay ta mache yo tou mache frèt. Sa fè m retounen la jis genlè se m jwenn nan mwen si m te ka fè m chanje pou pyès paske m santi m pou pyès pa granmoun sa. Anben, se pou pyès, nou gen pyès nou pare la. Wi gason. Nou gen tout pyès. Sa vle papa. Gade, anben, bon konnen gason. Voye yon chante pou nou, n ap fout misye yon kout pyès. N ap fout misye yon pyès pou l al kraze granmoun. Granmoun sa Di yo papa mwen tann pèlen m o Bondye. Mwen reziye m o sa k pase l pase o Bondye. Di mwen tann pèlen m o Bondye. Mwen reziye m o sa k pase l pase o Bondye. Ti vyann nan pou m manje, zo a pou m veye epi mwen. Di mwen tann pèlen m o papa. Di mwen reziye m o sa k pase l pase o Bondye. Vyann nan pou m manje, zo a pou m veye epi mwen bwè. Gason, oh gason, gade, eh, bon granmoun ou nan lari wi. Ou nan lari bon granmoun. Ok gason, manje pou. Hey, granmoun sa nou fè, granmoun nou pyès. Nou fè granmoun nou kout pyès. Nou wè si granmoun sa gen, si granmoun sa gen sou li vre. Ok gason. Non, granmoun. Ok gason. Mwen vini wi. Mwen pou ale ak 17 zonbi la. Mwen pou granmoun nan, pou n al pran granmoun sa, pou nou tye granmoun. Ay, pa gen jwèt la. Pa gen jwèt la. Men mwen wè si granmoun nan toujou. Ok, ou ka manyen granmoun nan. Wè sa gason. Se yon danje li ye gason. Fò n tande danje gason. Se yon danje li ye. Mete men w sou tèt bouch boutèy sa. Pase. Konsa. Mete lòt la. Ok. Ok. Ou ka manyen deyò. E si m pa fè sa, ou ka gen pwoblèm. M ka pran ladan l? E m ap mete la pou pran yamon. Ok. Sa, gason. Sa se depi lè w fin tann sa, w ap veye kote granmoun nan, w ap veye kote granmoun nan pa veye mete a veye. Ale, veye granmoun nan. M p ap kite yo. M ap voye yon bagay ansanm avè w pou ta wè w. W ap tann li. Lè li pase, l ap pase epi w ap tann li. Gentan tann li epi kon w fin tann li, epi pandan w fin tann li, ou sot deplase, epi w met ti kal. Tout manm ou. Tout manm ou. Epi pase nan men w, foute nan men w. Wi, pase dlo fèmen. Epi, men, sonje, sonje pou pase. Si w pa pase, si w pa pase. Bon, sa m met ba ou la. Sa w ap pran sa pou mete nan pòch ou. Ya. Bon. Lè w deja konn tout bagay yo, n ap pran granmoun sa. Bon, yon chante pou nou voye granmoun, pou nou voye misye ale. Sa gen 17 zonbi la. 17 zonbi. Ye, se ou ki mèt o, ago, ago, ye. Nan Ginen, nan Ginen, yo fò pase. Nèg yo di yo fò pase m, o, m konnen gen maji lakay mwen. Ti nèg yo di yo fò pase m, papa. Nan Ginen, nan Ginen, yo fò pase m, o, yo fò pase m, o, ago, ago, ye. Nan Ginen, nan Ginen, yo fò pase m. Nèg yo fò pase m, o, m konnen gen maji lakay mwen. Eh, ok, gason. Gason, ale san gade dèyè. San gade dèyè. Bon. M ap prese granmoun sa yo. Bon, gason, ou byen travay, wi? Byen travay, papa. Pase m konnen tout sa m bay misye la, 17 zonbi sa ladan la, e la m pral wè si granmoun sa gen grenn. Se wè si granmoun sa bay, gade wè misye a, si granmoun sa la, nou pa pran granmoun sa la, nou konn sa n ap fè. Konn sa n ap fè. Ebyen, gason, nou fin travay, n ap tann, n ap tann rezilta. Se sa l ye, papa. Ok, gason. N ale. Ok.